Yon gason al sou paj yon fi epi l like 10 foto. Oh, nèg sa sou bò m? Baby girl. Nou konfonn jantiyès avèk file. Epi men nou nou pran nan kouri wi. Men nou nou pran nan cho. Sa k ap fèt guys? Mati Domingue, mwen retounen avèk yon lòt video. Your favorite girl is back. You guys, nou vrèman, nou vrèman eklate dènye video m nan. Sa fè m plezi pou m wè ki sijè ke nou renmen e trete. Waw, m pa konn kijan pou m di nou mèsi ankò. Franchman, kòmsi nou epate m. Menm si m ta vle dekouraje, m p ap dekouraje akoz de nou. Kòm videyo 20 tan sa yo, pou moun ki nan ventèn yo, li rive anpil sou nou e nou pran konsèy yo. M panse ke li t ap bon si m fè kèk lòt videyo pou konseye espesifikman gwoup moun sa yo. Mwen toujou ouvè pou a dè kesyon, a dè pwopozisyon de sijè, etc. Byen ke mwen gen yon lis sijè ke m ta renmen trete, men pa kont, gen yon kesyon yon jèn fi ki nan ventèn li jisteman, ekri m mande m sou Instagram sa ka gen yon semèn, epi m di you know what, fò m fè yon videyo sou sa paske gen anpil pwen ke mwen ka touche pa rapò avèk sa l di m nan. Donk, m pral li tèks lan pou nou, li an kreyòl, men kreyòl la yon ti jan debalanse, li mix avèk lòt fransè, etc. Nou konprann. M pral li l pou nou, epi mwen pral antre nan sijè a pou m bay konsèy pa m. Jèn fi ke mwen p ap di non an, ekri m, li di m, Bonsoir Madame Mati, j'espère que vous allez bien. Se yon fan ou sou YouTube. Mèsi paske w se fan mwen sou YouTube. En passant, merci beaucoup pour tous vos conseils madame et je vous en prie ma belle. Mesaj mwen an se jis yon konsèy pou yon jèn fi de 20 ans. Mwen adrese w se paske mwen konnen ou p ap ban m okenn move konsèy. Mèsi davans pou repons ou. Mwen gen kèk semèn mwen rankontre yon jenòm nan yon Toastmaster e mwen vreman renmen l. Nou te pran nimewo youn lòt, te kontinye pale men nou toujou wè tou nan klèb la. Vwala mwen menm ki kòmanse pran bon feeling, bon jan feeling. Le bon dans tout ça, c'est que mwen jwenn 90 pousan nan kritè ke mwen te mande lanati pou l ban mwen kay futur mari m. Mwen gentan santi yon bon koneksyon. Mwen retwouve m nan li, nou gen 80 a 90 pousan de pwen komen. Yon moun menm jan avè m e se sa mwen te mande Bondye. E pandan 3 a 4 semèn, vous n'avez pas idée Madame Mati, j'étais la femme la plus heureuse du monde. E boum! Katastwòf natirèl la pase. Li gen mennaj, li poste yè yon foto ki pa fin parèt avèk emoji sa yo. Antouka 1 plis 1 plis 1 egal a 1. Un cœur. Depi lò, kè m ap rache, m pa sispann kriye. M jis pa konn sa pou mwen fè nan ka sa. Nou gentan tèlman apwoche youn lòt, li toujou ap fè m ri, konpòte l byen avè m, felisite m, ankouraje m. An gwo, li bon jan kòmanse drage m, humm. Toujou gon ti bizou k ap fèt nan men or vizaj, nou pale tankou se de mennaj, men mwen pè, mwen pa konn sa pou m, si pou m lese ale nan relasyon sa ou si pou m bay vag. Men li tèlman sanble avèk âme sœur mwen, Se jis two bo. PS, Wa ekskize m si mesaj mwen an twò long, mama de nou. Mesaj sa ke mwen pwal fè pase an, li pa sèlman pou jèn fi sa. Li pou nou tout jèn fi. Paske pa gen ankenn moun ki pale avè nou pou aprann nou kijan on moun file on moun, kijan on moun kòmsi konnen ke li renmen on moun, etc. Se nou menm ki aprann fè eksperyans, nou pran frap, nou pran kou, nou desi, nou renmen, nou in love, epi se nou k kreye pwòp santiman sa, se nou k kreye kòmsi sa nou vle an. Paske pa gen moun ki vrèman ka montre w kijan pou w renmen. Ou ka bay konsèy sou kisa ou ka fè petèt, oubyen kijan ou ka on meyè moun. Gen tout sa, men at the end of the day, gen yon seri de bagay presi fòk nou konnen yo, e mwen menm mwen pare pou m pataje yo. Byen ke sijè sa a vast, gen on infinite amount of konsèy ke mwen ka bay, men m pral pataje kèk avè nou. Premyèman, konn sa w vle nan yon moun nan, li pran ti tan. Se lè pa rapò a tèt ou, lè w fin konn aprann, lè w vin konn aprann tèt ou, pa lè w fin, paske w pa janm fin konn aprann. Lè w vin konn aprann tèt ou, ou konn kisa ke ou ka tolere e sa ke ou pa ka tolere. Gen de eksperyans lè ou nan ventèn ou, ou jèn, ou poko fè, so ou gen dwa pa ko konn jisteman sa ou bezwen nan moun ki pral fè vi w avè w la. Wi ou ka gen yon ide, oh m vle moun sa ouvè pòt machin nan pou mwen, m vle moun sa ban m flè de tanzantan, men sa yo se pa de atribi ki pral pèmèt yon relasyon mache ni fonksyone. Lòt bagay ke m panse ke nou konfonn se konprann ke se on moun ki pral rann nou erez oubyen ere. On moun ka ajoute nan happiness ou, men li pa ka rann ou ere oubyen erez si ou menm anndan w ou pa kontan ak pwòp tèt ou. E du coup, m pa ta menm konseye w al antre nan yon relasyon si ou menm ou poko menm renmen tèt ou. Paske ou pap menm konn kòman pou moun sa trete w. Si ou pa renmen tèt ou, ou pap konn kòman pou aprann moun sa pou l renmen w. Lòt bagay m panse ke nou menm medam, sitou an Ayiti, sitou medam ayisyèn, bon petèt pa sitou men se kominote sa ke m konnen pi byen, nou konfonn jantiyès avèk file. Nou konfonn jantiyès avèk file. Humm. Guys, se pa paske yon nèg janti avè w, li di w bonjour ma belle, li bo men w, li bo fwon w, li salye w. Gen de nèg ki byen edike, gen de nèg ki leve avèk yon manman, yon papa ki fòme l, ki aprann li kòman pou l trete fanm. Gen de gason ki leve nan yon fanmi ki plen fi, donk li abitye avèk fi. Donk li charman, li bèl, li ka bèl gason, li ka sesi, li ka sela, li ka gen tout ti atribi ke ou ta renmen, li santi bon, li gen mindset, li gen, li entrepreneur, li gen gwo rèv, li sesi, li sela. Men pandan se tan, moun sa just gen bòn manyè e l ap trete w byen, paske li trete w kòm yon moun. E dèfwa nou vin jwenn yon konfizyon nan sa, paske nou konprann nenpòt moun ki janti avè nou, se file l file nou. Dènyèman, m t ap di yon moun ki vreman, vreman, vreman pwòch de mwen sa, ke anpil fi konfonn yon moun, ann di yon gason al sou paj yon fi epi l like 10 foto. Oh, nèg sa sou bò m? Baby girl, li gen dwa pa menm sou pye w. Li gen dwa pa menm, ou just ka yon bèl moun, epi li renmen wè bèl moun, epi li just like foto an. Men sa pa vle di ke se renmen oubyen l bezwen yon bagay oubyen l ap chèche yon bagay nan men w. Anpil fwa nou konfonn amitye yon gason vle ofri nou pa rapò avèk santiman oubyen santiman fizik, santiman kè, kòmsi ann pa konfonn yo. E pouki pa nou pa ka dirèk avèk moun sa? So, anpil fwa, m toujou di zanmi gason m yo sa paske m gen anpil zanmi gason, pa konn poukisa men m te toujou gen anpil zanmi gason, kòmsi laplipa de zanmi m se gason. Les rares femmes ke mwen byen avè yo se de zanmi ke mwen genyen depi des années etc. Nou fè ti vi nou ansanm, nou grandi ansanm, nou gade youn lòt evolye ansanm. Men pandan se tan, mwen vreman gen anpil gratitid anvè zanmi gason m yo. Paske yo aprann mwen on nivo de bagay ki pèmèt mwen ka moun mwen ye an jodi an, ki ka kòmsi gen on nivo de matirite nan relasyon m, jan m trete relasyon m, jan m wè bagay yo. Donk, m ap pataje kèk avèk nou la. On gason ki janti, se on gason ki byen edike, m ap redi l ankò. Se pa tout moun ki leve san fanmi, ki san paran, pa san fanmi, men san paran ki pou gide yo vè politès, jantiyès, edikasyon. Paske edikasyon nou kòmanse a la baz lakay nou, e nou menm tou medam. Sa nou pwojte yo, sa nou bagay, sa kote nou soti vle di anpil bagay lan relasyon nou demen. Sa nou aprann nan relasyon familyal nou, pèmèt ke moun ke nou ye lan relasyon nan granmoun nou. E se sa k fè m toujou di moun, lè w fè pitit, fòk ou ka jwenn balans sa pou w montre timoun nan ke l s on bon moun, on bèl moun, pou l konn kòman pou l trete moun. Pa son. So! Jèn fi an di m ke li rankontre mesye jenòm nan, yo pale, yo gen bèl konvèsasyon, e ke li jwenn tout sa l te mande lanati pou l ta jwenn nan yon mari. Men lòt konfizyon an. Wi, ou mande lanati sesi, ou mande lanati sela, epi w jwenn li nan moun sa. Sa pa vle di se moun pa w la. Sa pa vle di se moun pa w la. Li ka ba w yon ide de ki tip de moun jisteman moun ou di ke w ta renmen fè vi w lan ye. Men sa pa vle di ke se moun pa w la. Plen moun ki ka gen kalite sa yo e menm defo sa yo. Plen moun ki ka kòmsi ranpli tach sa. E gen dwa se pa menm moun sa ke lanati ofri w. Kounye a men ou, ou pral fòse lanati jisteman pou avèk yon moun paske ou te di se tout sa yo, tout kalite sa yo m vle nan moun nan. Epi men nou, nou pran nan kouri wi, men nou, nou pran nan cho. Sispann pran potansyèl on moun ke w konnen pandan 2, 3 semèn, 4 semèn, 5 semèn, 1 mwa, 2 mwa, potansyèl ke w wè lakay li an, bèl, tout bagay an woz sa ke w wè a, se just on, m pa di l fake non, se just on nouvo konesans. So, ou eksite. Pa mande Bondye si moun nan jisteman gen tout kalite ke w ap chèche yo. Donk, ou vin kòmsi eksite, ou anxieuse pou wè sa relasyon sa a pral vin ye. Ou ap kreye tout istwa, jan kòmsi lanmou an pral pasyone, jan ou pral viv avèk moun sa a. Ou kòmanse kreye des istwa nan tèt ou ki vin konfonn reyalite w. Èske nou la? Ou vin konfonn reyalite w avèk tout bil sa ke w vin mete nan anviwònman w. Epi poutan se pa menm moun ou an. Moun sa gen dwa ap montre w yon bèl fasad jodi an epi down the line, 3, 6 mwa, 7 mwa, 1 an, 2 ans, 10 ans, se pa la menm pèsòn, se te pa menm, se te menm pa sèt pèsòn ke tu as rencontré. Nan ventèn ou, aprann konn yon seri de detay kay moun. Sa pral pèmèt ou gen pi bon jijman anvè yon seri de bagay. Nan ventèn ou, aprann kijan tèl moun ki gen tèl defo viv avè l, si ou menm ou ka viv avè l ou pa. Kounye a ou pral kreye boundaries. Pa konn kòman yo di boundaries an kreyòl. Ou pral vin kreye de boundaries pou ki pèmèt lè w rankontre yon moun, ann di pa egzanp, ki gen yon defo ke ou konnen ke ou pa tolere, ah, you know what, moun sa a just pa pou mwen. Pa met nan tèt ou, paske moun sa a renmen w, li pral oblije chanje. Chanjman se yon chwa. E se pa tout moun ki chwazi chanje opinyon yo, ide yo lè yo rantre nan yon relasyon. Kidonk, pa fòse chanje bagay yo. Ni pa fòse paske ou wè tout yon bèl pakou de moun sa a, ke se moun sa a ke lanati fè w kado jisteman. Dèfwa, gen moun ki chanse oubyen chansez ki rankontre soulmate yo oubyen âme sœur jan w di an, nan ventèn yo, debi ventèn yo epi yo fè vi yo ansanm. Gen moun ki rankontre l pandan yo teenagers epi yo fè vi yo ansanm. M pa ban nou manti, se sa m te swete lè m te jèn, pou m te tou rankontre moun ke m ta pral fè vi m avè l lan, fè pitit avè l, epi grandi yon fanmi, konstwi legacy nou, e paske m te toujou reve moun ke mwen ye jodi an. Donk, m te di kèt, m pa ka tann pou m jwenn moun pa m nan, pou nou fè wout lan ansanm, pou nou konstwi ansanm, pou nou fè yon vi ansanm. And dèfwa, paske nou mete tout bagay sa yo nan mind nou, nou vin ap bay moun ki pa deserve tout atansyon sa, yon atansyon ki pa nesesè. Paske we get blinded, nou vin blind devan bil woz sa ke nou mete sou moun nan, oubyen jan nou pentire moun sa. Epi nou ap viv avèk potansyèl li. Epi men ou ap bay enèji a yon bagay ki pa pou ou. Donk aprann konn tèt ou. Aprann konn kiyès ou ye. Pwofondeman. Aprann konn sa w renmen. Aprann konn sa w vle nan lavi. A konprann avèk tout detay ki tip de konpay ke ou bezwen e ke ou menm w ap ye. Paske se pa sèlman sa w bezwen an, men kisa ou menm w ap ofri tou. Paske yon relasyon vin sou kisa ou ka pote e sa moun sa ap pote e kijan li pral fè yon sèl. Lòt bagay ke jèn fi lan mansyone se ke misye fè jantiyès avè l, ankò m ap tounen sou li paske m pa vle nou konfonn. Ke misye fè jantiyès avè l, yo pale tout tan, bo l sou fwon, bo l sou men, yo gen, yo pataje anpil ideyoloji eksetera. Se pa paske yon nèg bo w sou fwon, bo w sou men w, pale de tou e de ryen avè w e nou pataje anpil bagay an komen ki vle di ke nèg sa ap file w. Paske elle a mentionné misye ap drage l. Misye pap drage w, li just ap viv moun ak moun avè w. Li fè yon rankont, rankont lan ase espesyal, sa pa vle di ke nou pa ka meyè ami yon jou. E se pa, sa pa vle di ke se pa moun ki pa pral jisteman ankouraje w nan lavi an, paske w di ke li ankouraje w, li fè w konpliman. Konpliman pa vle di ke yon moun ap file w. Guys, mwen pale de jan mwen renmen fè moun konpliman, sa vle di tout moun sa, Donk, nou wè kote m ye an, lè m di ke Ayisyen pa abitye avèk konpliman. Sa pa vle di ke tout moun mwen jwenn sou chemen mwen fè konpliman, ke se file m ap file l. M konn wè moun nan lari, m di, waw, ou se yon bèl gason oubyen waw, madam, ou se yon bèl dam. Se file m ap file l. Monchè, lè m te fèk vin ann Ayiti, yo te ban m non lesbyèn jisteman paske m te konn renmen fè moun konpliman. La tu m'as prouvé que se sa. Paske se la menm choz. Si yon moun ap fè w konpliman epi w panse se file l ap file w, then what? Ou bezwen travay sou tèt ou plis. Paske yon moun ki fè w yon konpliman, se just yon konpliman. E kritik egal konpliman. M toujou ap di nou sa. Se yon opinyon pèsonèl. Moun nan pataje yon opinyon. Tou nòmal. M se yon bèl fanm, se tou nòmal pou yo fè m konpliman. M byen abiye, se tou nòmal pou yo fè m konpliman. Mwen santi bon, se tou nòmal pou yo fè m konpliman. Donk pa pran sa kòm yon drag. Misye pa drage w e m pa panse ke misye confuse ou nan kwakseswa. Ou confuse tèt ou. Dènye pati ke jèn fi lan ajoute an, se ke misye poste mennaj li. Si misye t ap drage w, ou panse l t ap poste mennaj li? M pa panse sa. Li t ap kite w nan konfizyon ke w ye an jiskaske li jwenn sa l te vin dèyè nan men w lan. Okontrè, m bay jenòm nan onè e merit paske li poste mennaj li. Sa vle di, pou pa gen konfizyon ke ou panse l ap file w oubyen l ap drage w, li poste mennaj li. Sa di tou. E m kwè nan fen an ou poze m yon kesyon, ou pa konn kisa pou fè avèk relasyon sa. Kenbe relasyon w avèk moun sa. Ou di jan ke li motive w, jan ke li pouse w, li ba w direksyon e ke nou ka fè echanj de konvèsasyon. Ma chérie, sa se un bon ami. E wè zanmi gason, pa gen tankou yo paske y ap toujou show up pou ou. Y ap toujou show up pou ou. Sitou lè yo santi yo byen avèk moun sa a ke yo ka pataje ide yo san jijman. Yo ka pataje opinyon yo san jijman. Paske gason renmen lapè, yo renmen pè despri. Fi yon ti jan renmen dram, men gason renmen lapè despri. Bon, m pa konn pou gason kounye a yo, men gason solid ke m konnen, ke mwen kotwaye yo, yo renmen pè despri. So, misye poste mennaj li pou l di w ke jisteman, sa ou ka petèt panse an, se pa sa. Sa ou met nan tèt ou an, se pa sa. Donk ma belle, pi gwo konsèy mwen nan videyo sa, e pou nou tout k ap gade m, aprann renmen tèt ou avan tou. Lè sa ou p ap kreye konfizyon nan lè on moun ap file w, lè on moun vle pale avè w, lè on moun vle ba w tan l, e lè on moun vreman renmen w. Paske lè w aprann renmen tèt ou, aprann konn tèt ou, moun pa ka pase figi w nan tenten. Yo pa ka ba w anana pou sizàn. Yo pa ka di w kiyès ou ye, paske li deja deside ke ou konn tèt ou. Donk, lè ou fè pran ti tan sa pou pa mete happiness ou sou on moun, men sou ou, moun pa ka kontwole lavi w, moun pa ka kontwole w. E m ap pale de sa la, se pa rapò a erè ke m fè. Menm sa ou panse yo la, m te konn panse yo lè m te pi jèn, lè m te nan ventèn mwen. Menm sa k ap rive w lan, li rive m tou nan ventèn mwen. Donk, pa kreye konfizyon bay tèt ou pou al fè yon seri de gwo erè ke ou gendwa pa ka repare. Lanmou se yon pakèt bagay. Lanmou aprann, lanmou pasyan, lanmou e pran du tan. Li pran du tan, li pran tan pou w konn yon moun. Moun sa pa leve nan menm kay avè w, li pa gen menm background avè w, li pa gen menm mindset avè w, li pa gen menm edikasyon avè w. Donk li pran tan pou aprann konn yon moun. E petèt, on ne sait jamais lavi, se ka moun sa ke lanati pote ba ou e se pa le moman paske la kounye a li gon moun nan vi l. Ok? Li gon moun nan vi l e l klè sou sa. Nan ventèn ou, se pa mòd sitiyasyon sa yo pou w ap met tèt ou ladan yo. Nan ventèn ou, se eksperyans kè kontan pou w ap fè. Se eksperyans ki vini avèk pè, avèk joy, avèk, you know, enjoying life. E nan ventèn ou, m pa di w pou w pa ap chèche patenè ou, ditou pa. Men, fè de eksperyans pou aprann ou konn tèt ou. Aprann ou konn kiyès ou vle ye, kiyès ou ye, kiyès ou vle ye, e kiyès ou p ap janm ye. Ok? So, sa se konsèy mwen a tout moun ki nan ventèn yo, ki swa gon moun k ap pale avè l, on moun ki enterese, on moun ki vle, li panse ke se moun sa ki pa l lan. M p ap di l pa pa w, m p ap di l pa w, men ann atandan se ou pou konn sa. Ok? M renmen nou anpil, mèsi paske nou te rete gad videyo sa. Si ke ou te renmen videyo a, pa bliye like li, pa bliye subscribe sou chanèl YouTube mwen an, se fason pa nou pou nou ban mwen lanmou. E pa bliye limen ti klòch la pou nou ka resevwa notifikasyon chak fwa ke mwen lage on videyo. Vreman, chanèl sa vle di on pakèt bagay pou mwen. Li on terapi pou mwen, li on terapi, on leson pou ou. E sa fè m plezi ke leson pa m yo jodi an ka on temwanyaj pou ede on lòt moun nan lavi l. Nou vreman espesyal a mwen. Nou vreman chè a mwen. Donk, m swete ke tout bon konsèy sa yo, nou ka aplike l nan lavi nou. M renmen nou anpil. Mwa! Bye!